Mwen di l, e m ap redi l ankò, 25 milyon goud, ou bay li, mèsi bokou. Men pa gen anyen m ap vin felisite la. Pa gen anyen pou m ap vin bat bravo la. Si w ka wè ti granmoun sa yo, lapli ap pran yo. Yo pa gon prela pou yo kouvri tèt yo, se gras a nou menm. Si w ka wè ti bebe ap kriye, yo grangou, poko gon kenn èd ki rive, se gras a nou menm. Paske sitiyasyon sa a, li pase deja. An 2010, te gen tranblemanntè deja. E nou ranmase yon pakèt lajan. Gen anpil moun ki vin rich. Pandan nou vin rich, n ap tann moun, n ap tann lòt peyi nan moman sa a pou ede. Te gen youn nan nou menm ki t ap pale, ki di nou prepare. Tranblemanntè 2010 la aprann nou kòman kounya a nou kapab mye prepare pou lè gen youn ki pase, men gen youn ki pase. Yèswa m ap gade, m ap gade ti granmoun ki anba lapli a, tranblemanntè nan kò yo, siklòn nan kò yo, y ap tann, yo pa konn kiyès. Tandike w ap mache, w ap fè chèlbè. Gen seri de moun, lè yo pale, menm lè nou nan sitiyasyon difisil, mezanmi, se nève yo nève nou pi rèd. Se leve yo leve plim sou po do nou. Pou n ta gen ansyen prezidan Ti Simòn k ap vin voye senpati l ansanm avèk moun nan Sid. Si w ka wè moun nan Sid nan sitiyasyon yo ye la, se gras a ou menm. Paske lajan Petwo Karibe a, se ou k gaspiye l. E pa nou menm ki pase mizè pase tout peyi. Japon se yon peyi menm jan ansanm avèk nou. Ayiti nou tout nou konnen se yon peyi k ap gen tranblemanntè tout jounen. Se prepare pou n prepare nou pou n viv ansanm avèk tranblemanntè la. Se mòd de konstriksyon kay sa yo pou n pa fè ankò. Se lè sitiyasyon sa a rive, se te gentan gen prela, te gentan gen konstriksyon leta te mete pou anbrase moun yo. Pou pa fè ke lapli ap pran yo. Pandansetan, pa gen youn nan fanmi moun ki nan pouvwa yo k ladan l. Madam Banàn ap vin di andikape yo, timoun yo sa fè l mal. Lè w te vini, mari w te gen 45 milyon dola lakay li. Sa w te fè? Ou antre, ou pran kòb ou ale, w al byen viv. Kounye a w ap viv nan bèl kay. Lòt la achte yon kay 4,5 milyon dola e l fè w konnen kòb l achte kay la se yon ti kaka aran. Li ba w 25 milyon goud, n ap vin di mèsi, mèsi, mèsi. Kòm m leve nan lakou Plètil, granmoun moutre m pou m aprann di mèsi, m ap di mèsi, men pa vin gen anyen m ap vin poste, m ap vin valorize. Sa m ap vin valorize la a? Se kòb mwen ankò. Se sou tèt mwen nou vin rich. Mwen menm k ap redi di kote m ye a, pou m bat, pou m voye yon ti lajan pou moun sa yo ki nan move lavi a, se ewo m ye. Kòb pa m nan gen plis valè. Sispann aplodi medyokrite, sispann aplodi dèyè moun ki mete nou nan kras. Sa nève m, nou fè menm pale m pa ka pale ankò. Si n ka la jodi a nan sitiyasyon sa n ye la, se yo menm ki fè nou sa. Se pa le moman pou n ap vin di yo mèsi. N ap pale tèt ansanm wi. O, se poko kounye a pou n pale. Kilè pou n pale? Kilè pou n di l? Se pandan sitiyasyon sa rive a pou nou raple yo. Se yo menm ki fè nou sa. Se yo menm ki fè kounye a m pa ka gen yon prela pou m kouvri tèt mwen. Se nou menm ki fè m pa ka jwenn manje, se tann m ap tann lòt moun. Se tout lòt peyi n ap tann bay èd. Kote èd pa gouvènman ayisyen? Nou pa janm prepare nan anyen. Ban m moutre nou yon bagay. Ayiti se peyi ki pi pòv nan Karayib la. Tandike Ayiti se sèl peyi yon prezidan mouri 45 milyon dola vèt te sere anndan lakay li. Ayiti se peyi ki pi pòv nan Karayib la. Tandike lè w wè kay sa te achte, senatè sa achte kay, tout Kanadyen yo sezi ap pale de sa. Ap di mezanmi yon ti peyi rich konsa, kote moun sa jwenn kòb pou l achte yon kay 4.5 milyon dola vèt kach. Bon, nan peyi etranje moun pa achte kay kach konsa. Sa l ye se kòb sa yo. Aprè 12 janvye nou ranmase yon pakèt lajan. Kòb Petwo Karibe a. Se pou kounya lè sitiyasyon sa te rive, pou nou menm Ayisyen pou n pa t nan kras la. Sispann di bravo, bravo pou kisa? Bann sanwont, bann pa gen anndan, bann pa gen trip. N ap di bravo avèk tout dyaspora k ap met ansanm, k ap ede. N ap di bravo avèk tout moun ki gen Ayiti, k ap mete men nan pat, k ap ede lòt frè ak sè yo. Men n p ap di bravo avèk moun sa yo. Gouvènman ap fè yon travay, nou pa pral di bravo paske se dwa l, se pou sa l la. Fò n konn sa. Bravo pou ki sa? 25 milyon goud on moun bay, n ap di mèsi. Oh Lin, se pa le moman Lin, m renmen tande w vre. Lè w ap tande m lè m ap pale, e pou sa m ap pale wi. E pou sitiyasyon nou ye jodi a pou n pa t ladan l wi. Pou lè sitiyasyon sa yo rive, nou pa ka epanye n de yo. Paske Ayiti se yon peyi sismik li ye. Li konstwi anba plak sa yo, kote tè a ap tranble toutan, nou pa ka kont sa. E pa nou Bondye rayi pase tout moun. Se yon bon ti peyi n genyen. Se nou ki mal jere peyi nou. Se sa nou menm, gouvènman an fè, nou menm, nou aksepte avè l e se nan sitiyasyon an n ap toujou ye, n ap toujou nan kras la e se nou k ap toujou viktim. On sèl ti bagay, lè w wè ti bagay sa yo pase l pran de twa grenn ladan l. Nou pap di twò mal. M ale, lè a rive paske fò m al bouske lavi. Epi wè mwen menm, lè m bay èd mwen, m pa parèt sou rezo sosyo pou m al di m bay. M pa bezwen pyès moun vin di pou mwen. Pa gen konkou bay èd k ap fèt la. Ou ka ede, w ede. E pa le moman kounye a pou n ap vin pale, ap vin fè wè se mwen ki te bay plis. Ap vin bat pou nou, pou nou vin fè moun gen kè sansib pou nou. Se pa le moman. Se tout moun mete men nan pat la. Se te Lin pou ti koze ak Lin. N a tande m ankò. Babay.